W ap ban m tout esplikasyon, Roseline. Epi answit, w ap di m ak kiyès ou kouche a. Tanpri Pedro, pa kite m, tanpri. Nou gen twòp tan ansanm pou sa lavi n kraze konsa la. Pedro, mwen vrèman dezole. Silteplè, mwen renmen w cheri. M renmen w tou Roseline, ou konprann sa? M renmen w tou Roseline, ou konprann sa? E se sa k fè fò m pran yon bon desizyon pou nou kraze relasyon sa, epi pou m ofri w yon bèl divòs. M vrèman regrèt sa k pase a. M te jis santi w te ban m yon vid, epi m pèdi kontwòl tèt mwen epi tou wè m fè bagay lèd sa. Enben se sa menm wi Roseline, se pou sa menm l ap kraze a. Nou pa ka gen tout tan sa ansanm, èske w konprann? Pou se jodi a, ak ki konsyans ou fè sa? Pou se jodi a m ap dekouvri pandan tout tan sa la, ou te gen grif anba zong ou? Vrèman Roseline, ou pa merite tit ki rele manman. Franchman, ou fè m regrèt, regrèt amò tout eksperyans nou fè ansanm. Epi wè pita, m ap fè yon dènye reyinyon avèk Prilia epi Elena pou mwen ka pran yon dènye desizyon sou lyen sa ke nou genyen an. Ou konprann? Pitit gason m, ou pa bliye m sou sa m t ap pale a? Wi papa, m pa bliye w. M kite demi nan manje m nan pou ou, men sèl bagay, m pa kite vyann non. Ah, pa pwoblèm. Mèsi gason m. Depi grangou a pa tiye m, mwen anfòm. Ouf, gade mizè m Jezi. Si m t ap travay, m t ap fè lajan, epi m t ap plen kay la avèk pwovizyon, Sherley pa t ap janm azade l pou l ap ban m yon pinisyon konsa, franchman. Ouf! Pou menm kabann nan m pa gen dwa kouche sou li, m pa gen dwa repoze m mesye. Gad on pen, gad on pinisyon. Oh! Bon, ou gen rezon wi papa paske se pa tout fanm ki t ap ba w yon pinisyon jwèt konsa. Bon, li fè sa pou mwen se paske li jis vle pwoteje w. Li jis vle kenbe relasyon an toujou, menm ke ou menm ou p ap regle anyen serye. Ah Lovens, menm ou menm tou vin engra? Mande Sherley pou wè. Mande Sherley si m pa toujou vle mouye mèch li, e pa li menm ki toujou ap fè grimas, ap fè stipid. Pou ou se sa ki enpòtan, mouye mèch li epi mete dife ladan l lè w vle. Poutan enpòtan pa pase pa sèlman mèch la. Men pou mwen menm, se tout kò lanp lan ki ta dwe sant dezi w e atansyon w. Ou konprann? Montre l ke lajan pa ka ranplase l. Montre l nenpòt sa k rive a l ap toujou rete ti tèt lanp gridap ou, l ap toujou rete lanpi zye w. Pran swen l detanzantan. Toujou gade l pwòp devan je w. E avan w menm ranplase yon lòt lanp sou li, pou 100 rezon menm, sonje konbyen tan w te fè nan fènwa e se lanp sa papa ki t ap klere w, ok. Mwen menm, mwen renmen Elena e jamè m p ap twonpe l. E mwen jire ke l ap toujou rete e gen menm valè a devan je m. E pou m fini papa m ap ba w yon dènye konsèy. Rekonèt tò w devan Shirley, mande l padon, epi avanse vè lavan, epi chache yon degaje pou rantre yon ti sal bab. Sinon Sergio, mwen tou m pral trete w tankou yon etranje nan kay la. Paske m renmen manman m. E yon moun k ap fè manman m soufri, se enmi m. Mesye, sa k ap pase Steven la? E pa depi lè l fin ban m ti plezi lakay li a, li pa janm rele m? Piga l vin pran pòz li regrèt non. Sinon, m t ap trake l jouktan li vin mete ajenou nan pye m. Mesye o, Steven genlè bliye si tout foto plezi m te pran yo e nan men m yo ye. Hum! Hum! Ou wè m t ap wè sa. M ta pral kole w nan pòt kay Elena. Hum! Konnen l pa konnen m. Mwen m konnen s on tou limen m ye, ti pay pa ka etèn mwen. Gason se maryonèt vre. Depi w pran san w, ou mache fil la anba men w, w ap fè yo mache SS. M te jire fò m bon sou Steven e sa rive fèt vre. E sa se kòmansman an. M poko ka imajine fen an. Oh oh, gade m fin bliye sa. Ban m al fè ti videyo a pou ti patnè a. Bon, aswè a, m reyini nou la, Elena, pitit mwen, Wanda, manmi m, manman madanm mwen. Mwen reyini nou la jis pou nou konnen epi pou nou gide m pou m konnen ki desizyon pou m pran. Ouff Jezi, m pa panse si Pedro te vle kite m tout bon li ta pral nan fè reyinyon non. E m sur, se sur, Pedro pa anvi kite m, paske si l te vle kite m li t ap annik jis fè sa, li pa ta pral nan afè bagay reyinyon, se vle l vle pou tout bagay aranje wi. Mèsi Jezi, m konnen w ap fè m yon gras, paske m pa wè mwen menm la ki pral nan divòs pou m ta pèdi tout byen sa yo. E m pa bezwen ale pi lwen, m ap tou esplike n rezon an. Rezon an vrèman senp, sèke mwen avèk Roseline nou pa ansanm ankò. E m te di nou tou mwen reyini nou la pou nou ede m pran yon desizyon. E ki desizyon li ye? Se pa desizyon e swa pou m rete avèk Roseline oubyen pou m pa rete ak Roseline. Non. Se pa sa. M jis vle pou nou fè m konnen kisa pou m fè. Paske m ap kite kay la, m bezwen konnen èske se pou m ale avèk Elena oubyen èske se pou Elena rete la avèk Roseline. E m ap raple nou mwen pran desizyon m deja. E kwakilankout mwen p ap retounen sou desizyon m. Ou gen rezon papa, mwen pa merite w. E m ap tou sòti la ansanm avèk ou. Ouff oh Bondye poukisa kalamite sa se sou fanmim li tonbe ouff sa fè inèdtan m ekri Steven yon mesaj m dil pa good li pa janm okipem m pa ta kwè se mesaj la l pa wè ah bebe a relem m te gentan konnen li pap lagem atè konsa. Bonswa cheri Ouff ou manke fè kè m rete la wi M t ap tann apèl ou avèk enpasyans m pa t ka jwenn ou E mwen vrèman pa gout bebe M t ap panse si m pa t jwenn apèl ou aswè a èske m t ap ka dòmi. Humm ou fè m mare wi Elena se Paul wi. Oh Paul se ou mwen vrèman dezole. Pa prete atansyon avèk sa m t ap di yo. M vrèman dezole Elena, sanble se pa vwa sa ou te atann pou tande nan moman sa yo la. Men kanmenm m ap di w avan Steven rele w si w te ka kite m fè yon ti pale ansanm avè w m t ap vrèman kontan. Paske m jis rele w, m te jis t ap fè kèk ti vizyon, m te di bon, ban m rele w pou m konnen èske maladi a pa ba w kalm, èske li pa janm ba w kèk ti pwoblèm ankò, èske w byen. Men ou pa bezwen enkyete w. E kòm se sou WhatsApp m rele w, depi w wè apèl Steven nan monte, ou mèt rakwoche pa m nan ok. Ouff! Ay! Steven gentan ap dòmi la, m t al dòmi sou kabann li ansanm avè l, men Sherley ale m kite li tèlman, sa tèlman boure, li ka jwenn mwen sou kabann anndan, li plen m avèk kout sandal. Mesye oo, gad yon vi m ap mennen. Ouff! Men do m fin tounen bout mi sou kanape sa la. Ay! Epi Steven nan li menm pa konn ki mizè moun ap pase, l ap vin di m pou m al mande Sherley padon, patati patata. Kyèt. Oh, sa k pase menm la? E pa kay la frèt frèt. E pa moun yo kite tout manje a nan frijidè a, se yon ti grafkonyen menm. Se kòmsi ti goumen pwazon ki te tonbe ladan. Antouka, tantasyon sa twò fò pou mwen wi. Men, m p ap pa pase detant jounen mwen ladan. Mesye o, ki mirak! M pral gen yon semèn depi m pral nan travay anba nan otèl la, m pa janm wè Roselin ak ti lepè a chapo a. Kèt mesye, kiyès ti denden sa k ap te nonm la? Tonbe djab! Humm, se terib Dany. Ouff Jezi mwen pran nan cho. Eskizem Elena, se yon ti blag m tap fè sou manmanw wi, eskizem tanpri. Ah pa enkyete w Dany, menm si m pat konnen chak tan lè manmanm ale nan otèl avèk papa mennaj mwen an, ah non Sergio nan otèl, men sa fè kèk semèn m te gentan dekouvri sa, se sèlman moun kay la potko konnen, men yèswa yo konn sa. Humm eskize m Dad, m pral gad kiyès sa. Paul, sanble ta vle nan panse m wi, pou jan m te avè w ti pizza semèn sa la a humm. Yes! Mwen reyisi. M t ap pale maten an nan kè m te di konsa, jodi a, fò m fè yon jès avè w kanmenm pou m fè w kontan, menm si se yon pawòl pou m di w. Efektivman, mwen gentan, mwen gentan kontan, ou fè m plis ke satisfè. Bon, m vin la a, Elena, se pa pou gran rezon non, w konnen. M di, petèt, ou ka bezwen yon moun pou fè kèk fay, pou bay kèk kout pwen. M vini kanmenm. Jezi, gon bagay m pa ka konprann. Semèn sa la m tèlman bezwen prezans Steven kote m, pandan ke se lè sa li pa janm la. E Paul toujou parèt a moman ke mwen bezwen l yo. M jis pa pa ka konprann sa, e sa fè m vrèman tris. Ahh e sa m tap di tou wi boo. Mwen ta raple w de mwen. Humm ou rele Steve pa vre? M sonje se konsa w te banm non an wi. Yes bebe. Di m non cheri, ou gen mennaj? Wi mwen genyen wi. Gon bagay m bezwen konnen, mennaj ou a gentan konnen ke nou pral ansanm, ke nou pral renmen talè konsa, epi trè byento Do gen pou l batize dra kabann lakay mwen yo? Wi, madmwazèl Stella se jan ke nou esplike w la. Bon ou mèt pran 5 minit ankò, talè n ap esplike w tout bagay. Ebyen ou wè, ou wè se pa mwen ki gen tò. Gade mwen m pa gen mennaj men m la. Ou menm ou gen mennaj e ou dakò la ansanm avè m. E m pap ba w manti cheri, ou pa ban m lòt anvi ki anbrase w non, please. E mwen pa jan de nèg fi renmen fè soufri, ok. M ap gade w nan je m ap poze w yon dènye kesyon. Èske w anvi anbrase m tou? Tanpri, tanpri Pedro, m sipliye w, m sipliye w an gras my love, m konnen sa m fè a vrèman enpadonab, m merite yon chatiman, men si w kite m, m pap nan sèlman soufri non, m ap mouri tou wi, tanpri, ban m yon chans Pedro, tanpri ban m yon chans. Bebe mwen di w mwen tande w tou e ou vrèman touche kè m. E se premye pawòl ou di ki touche kè m konsa. E kòm ou mande m pou m ba w yon chans, m ap fè divòs la le plus tôt que possible cheri, pou m ba w yon chans pou l ka pou w ka al jwenn nèg ou te toujou anvi viv bò kote l la, ou tande sa m di w, pou moun nan ka pi byen pran swen w. M pwomèt ou m pap fè w soufri plis bebe, talè m ap òganize tout bagay nèt ok. Epi ankò Roseline, si w ta wè ke mwen menm m ta di w ke m ta retounen sou desizyon an pou nou ta viv nan menm kay ansanm ankò, ou mèt konnen se abize m bezwen abize w, ou mèt konnen se pa reyèl. Paske pou m ba w laverite Roseline, m pa resanti anyen pou ou ankò, franchman m pa resanti anyen. Bon, madmwazèl Stella, e daprè rezilta yo la, n ap anonse w bon nouvèl la. Ou ansent. Kisa dòk? Oh Steven, ou mouri frèt.